Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap gade videyo a, ou sou Haïti Politique, chanèl verite a. Avan w kòmanse gade videyo sa, n ap envite w abòne ak chanèl la, like, pataje, se sèl fason ke ou ka ede nou pou nou avanse ak chanèl la. Donk, jodi a nou pote 3 enfòmasyon pou ou. Donk, premye enfòmasyon an se kote n ap ba w kèk konsèy pou pwoteje w kont kowonaviris la. Dezyèm enfòmasyon an se sou rivyè Taba ki te tounen san. Donk, twazyèm enfòmasyon se Matyas yo asasine avèk kèk kout kouto nan Sendomeng. Kòm nou konnen deja, kowonaviris se yon maladi k ap pwopaje nan tout lemonn antye, tout lemonn antye gen panik akoz de maladi sa. Donk, n ap ba w kèk ki konsèy pou kapab pwoteje w kont maladi sa. Donk, lave men w regilyèman, touse nan koud nou, itilize yon mouchwa a izaj inik epi aprè jete l. Epi si nou malad, pote yon mas, mete yon mas nan nen nou avèk bouch nou pou nou kapab pwoteje nou e pwoteje lòt yo. Donk pa bliye rete lakay nou, rete lakay nou se sèl fason ke nou kapab pwoteje frè nou yo ak sè nou yo. Rete lakay nou, pa sòti si nou pa bezwen sòti sof ke si nou bezwen al achte yon bagay trè trè enpòtan pou lakay nou. Donk ti videyo sa nou wè k ap parèt la, l ap montre nou kòman pou nou byen lave men nou e aprè n ap jwenn kèk lòt konsèy avè l. Donk premye bagay pou nou fè lè nou rive nan douch la, n ap rive nan douch la, n ap mouye men nou. Toudabò n ap mouye men nou jan nou wè dam nan ap fè l la la. Epi aprè n ap pran savon nou, nou mete nan men nou, pi nou kòmanse la. Byen lave men nou, byen fwote men nou, se pa lave men nou pandan 5 segonn, pandan 10 segonn, se byen lave men nou, lave tout fon dwèt men nou, lave men nou byen, donk, vwala, swiv videyo sa epi n ap jwenn kòman pou nou lave men nou, byen lave men nou, se sèl fason ke nou kapab pwoteje kont pandemi sa. Donk lè nou fin rense men nou, nou pran yon bagay pwòp, nou siye men nou, nou siye men nou byen siye, menm jan jan nou te lave l la, byen seche men nou e aprè nou alèz pou kowonaviris la. Se yon bagay tankou yon fenomèn kote ke nou wè rivyè ap desann e an wouj. Li tou wouj l ap desann. Nou pa ka konnen egzakteman kisa ke li ye avèk kisa ke l pa ye. Nou konprann? E se yon bagay mwen twouve ki ekstrèmeman biza, paske te gen anpil moun ki t ap asiste fenomèn sa kote rivyè a, li bay yon koulè wouj. Li bay yon koulè wouj. Pafwa menm machin k ap travèse ladan li, machin yo yon ti pe entimide alèd de koulè rivyè griz lan bay lan. Gen machin tou se tounen yo tounen. E nan moman n ap pale ansanm avèk ou a, men gen yon pakèt moun k ap asiste. N ap gade li, sa se rivyè a k ap, nou mèt di k ap desann. N ap swiv li. Kote gen yon machin ki prale travèse ladan li tou. Di moun yo, se yo ki pa vle m fè yon epizòd pandan m sou kabann lopital la. Men, m te vle fè youn paske kowonaviris la pa yon blag. Mwen menm mwen, mwen sibi yon atak, m pran 4 ou 5 kout kouto. Selon sa. Donk sa se jan w t ap gade l la, sa se Matyas li menm ki kouche sou kabann lopital k ap rasire fan li yo e k ap mande fan li yo pou pwoteje kont kowonaviris la. Mèsi si w te rive la nan videyo a, m mande w pataje, abòne, like. Se sèl fason ke w ka ede nou avanse ak chanèl.